Bonjou, bonswa lemond. Depandaman de kote ou pral gade videyo a, n ap di tout moun byenvini sou platfòm Bilten Cho. Se yon nouvo platfòm ki kreye pou enfòme w chak jou sou tout dènye nouvèl k ap domine aktyalite a sou plan lokal ak entènasyonal. Aprè ou fin tande jounal la, n ap mande w pou kite yon kòmantè, abòne ak chanèl la, mande fanmi w zanmi w ki lòt bò dlo e toupatou an Ayiti, abòne e kòmante. Paske se sèl fason ou ka ede n avanse. N ap travay pou ou, n ap sakrifye pou ou, pou n pote enfòmasyon fyab, verifye e byen trete. San kanpe, men kèk nan prensipal enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Opozisyon politik la, notamman mesye sektè demokratik ak popilè yo, tanmen reyalize gwo jounen mobilizasyon ki te anonse nan okazyon anivèsè Papa Nasyon an jou samdi 17 oktòb 2020 an. Plizyè lidè opozisyon an, tankou Mèt André Michel, ansyen senatè Nenel Cassy te reponn prezan sou channmas la avan 9 è nan maten, lòske prezidan repiblik la, Son Ekselans Jovenel Moïse, te fin kite Mupanah kote li t al depoze kèk jèb flè pou onore memwa Anperè Jean Jacques Dessalines. Depi byen bonè nan maten, lapolis nasyonal, atravè inite espesyalize yo, tankou polisye palè yo, ajan USGPN, CIMO, SWAT, yo tout te barikade channmas la pou anpeche machin, moto sikile e menm jounalis. Jounalis yo ta pral jwenn aksè kanpe devan Mupanah. Depi byen bonè nan maten, Lapolis Nasyonal Dayiti atravè inite espesyalize yo tankou ajan USGPN yo, ajan udmo yo ak ajan CIMO yo te barikade tout rantre nan perimèt Channmas la, notamman zòn Mupanah, machin moto pa t ka sikile e menm jounalis te anpeche. Se lòske prezidan repiblik la ta pral ateri e se lè sa ajan polisye yo te rive bay aksè ak jounalis yo pou kanpe devan Mupanah. Lòske prezidan repiblik la son ekselans Jovenel Moïse ta pral franchi baryè Mupanah, pa t gen okenn lòt medya ki te ka rantre ke TNH. Touswit aprè prezidan fin depoze jèb flè pou onore memwa Anperè Jean Jacques Dessalines, e se lè sa gwo rasanbleman pou mobilizasyon ke sektè demokratik ak popilè yo te lanse pou jounen samdi 17 oktòb 2020 an ta pral kòmanse sou plas Papa Desalin. E se lè sa yo ta pral derape kote yo ta pral rive jwenn lòt gwoup ki t ap reyini anba pon Kafou Ayopò a nan zòn kote mesye opozisyon yo sinome Kawash. E se lè sa yo ta pral franchi wout Dèlma kote ajan polisye yo te di non ak manifestan yo, yo p ap ka moute Petyonvil, y ap rete sou Dèlma. Anwo pa moute, anba pa desann. Sa k anba ret anba, sa k anwo rete anwo. E se lè sa touswit aprè, manifestan yo ta pral retounen desann sou Dèlma, jiskaske yo ta pral rasanble anouvo e ke ajan CIMO ak udmo yo te di non, p ap gen sa, gaz lakrimojèn, bal tire e yon dezyèm fwa mobilizasyon an rive kraze. Ann tande yon ekstrè. Bral ki te al fè eleksyon chanpwèl avèk yon konsèy elektoral ki gen 9 manm PHTK ladan. Se byen konte, mal kalkile. Jodi a, pèp la retounen sou beton. Jodi a, pèp la retounen nan batay la. Jodi a, popilasyon an retounen nan batay la. Tout ti negosyasyon ki t ap fèt anba tab sou kadav pèp la, bagay sa yo kraze. Tout machin mikwo. Jodi a yo wont, pèp la souflete yo. Tout moun ki te mete lajan pou kraze mobilizasyon an, jodi a yo wont. Trèt yo ki te panse y ap kraze batay pèp la, jodi a yo wont. Pèp la klè, nou prale nan yon tranzisyon. Mwen remèsye, nan non tout moun ki te lanse manifestasyon jodi a, nan non tout gwoup yo, nan non sektè demokratik e popilè a, tout moun ki te desann sou beton an nan lari a. E m ap desann batay la nan lari a tout mare Nou kwaze nan Dèlma 33, bò Sekirite Nasyonal Dayiti, ki li menm t ap bay pwen youn pami plizyè lòt lidè nan opozisyon an ki te prezan nan. Avèk madan Lalime pou konnen ke yo pa kapab enpoze Ayisyen avèk yon dyalòg, avèk yon moun, avèk yon ekip kowonpi ke yo di ke yo rejte. Trè byen, Prezidan. Pèp la fache, ha, fache, ha, Madam Lalime te bay avèk Madam Craf sou Nasyonzini dènyèman, sou tribin Nasyonzini, kote ke yo te di se G9 ansanm e alye ki mete sekirite anndan peyi a. Nou te wè se sou wout yo ye pou yo kapab kraze sa nou rele enstitisyon polisyè ke nou gen anndan peyi a. Ebyen se sa k fè nou menm o nivo Alyans Pèp nou te di, aprè ke Jovenel Moïse Tòk Tòk te fin jwenn favè nan men anbasad amerikèn avèk madam Sis, avèk madam Lalime, pou yo te moute òganizasyon kriminèl anndan peyi a ki se G9. Ebyen nou te di popilasyon an, nou pran nan 3 wa. Se sa k fè nou te mande avèk popilasyon pou yo pa rete anndan lakay yo. Paske lè w anndan lakay ou, y ap asasine w, ou nan lari an, y ap asasine w, ou anndan lekòl ou, y ap asasine w, kèlkeswa kote w ye y ap asasine w. Se sa k fè nou te di pèp la fòk yo leve kanpe pou nou kapab evakye ti tòktòk ki rele Jovenel Moïse a nan tèt nasyonal. Paske pa bliye bout tè sa a, depi aprè 1804, aprè nou te fin pran endepandans nou, papa nasyon an te sakre l oasis mond lan. Ebyen jodi a nou wè yon ti tòktòk tankou Jovenel Moïse avèk yon vwayou, yon delenkan tankou Babekyou, yon ansyen polisye ki wè nan bandi l ka fè plis kòb, li vin kòmanse pa masakre popilasyon an. Sa fè nou te toujou di l, kesyon masak li fè pati de ADN ekip phtk a. San nou pa bliye masak Lasalin, masak Bèlè, masak Tokyo, masak Kafoufèy, masak Site Solèy ke nèg yo fè sou popilasyon an. Ebyen nou di tout sa yo k ap fèt anndan peyi a jodi a, se anbasad amerikèn avèk Sison, se Madam Lalin atravè BINUH k ap konsome yo anndan peyi a. Ebyen nou menm nou di fòk popilasyon an leve pou nou kapab evakye Jovenel Moïse Tòktòk nan tèt palè nasyonal. Mèsi Esperans. Se bandi Jenèf yo ki enpeche mwen mouri nan peyi a. Li te konn sa l t ap di a paske l te konnen yo menm yo te gentan fè reyinyon antre lapolis avèk bandi pou yo te fè yo fè alyans, pou yo te, kòm yo te di yo se alye e fanmi Jenèf, enben jodi a se sa k fèt. Paske lè nou rive nan 75 an, nèg do tounen ak gwo zam nan men yo, mouchwa wouj mare pye yo, mare tèt yo, se yo menm k ap kore lapolis. Se yo k ap kore lapolis, se lapolis k ap kore yo. Bal sa a ke Alex, ki se militan Challenger Popilè pran la, se nan pye l pran l. Se pa nèg do touni k vin tire sou nou. Se nèg a inifòm, ki gen inifòm udmo sou yo, CIMO, ki tire nou la, ki ba nou bal la. Sa vle di Mèt André te ka pran bal, mwen te ka pran bal, tout militan la te ka pran bal. Se sa Loni ap konsome nan peyi a. Se sa anbasad amerikèn ap konsome nan peyi a. Yo fè Ayiti tounen yon chan gè. Yo fè Ayiti tounen yon kote, kote dire de vi moun se 24 è. E lè w dòmi w leve w pa konn si w ap viv ann Ayiti. Men depi w pran lari, ou gen dwa pa rantre anba bal bandi. Lè m di bandi, m pale de nèg ki abiye an inifòm lapolis, m pale de bandi ki do touni, ki pye atè, ki nan lòt kote yo, paske ou pa ka diferansye lapolis antre bandi kounye a. Nou pral deplase, n ap kontinye mobilizasyon, nou pral Chandmas, e nou pral Chandmas la, nou pral depoze yon jèb flè nan pye papa Desalin pou n fini, pou n klotire jounen an, men se pa mobilizasyon an k ap kanpe, n ap kontinye avanse. N ap mennen kanmarad la lopital. Randevou Channmas, nan pye moniman Papa Desalin nan touswit. Nou pral depoze yon jèb de flè pou nou kapab klotire jounen. Nou te kòmanse jounen mobilizasyon an, n ap fini jounen mobilizasyon an ansanm avèk pèp la, malgre menas, malgre represyon. Vwala, se deklarasyon Mèt André Michel e Reginald Boulos. E Mèt Remy ankò mwen te prezan avèk. Pa moun ki alèz a lapolis papa. Lapolis la di moun fè sa, kote w prale la?